ou ansanm avè l, pa konyen l dous. M ka konnen ou konyen moun nan, that's it. Men nou gen yon mòd, n ap bay fanm nan tout kalite pòz, n ap ba l tout lanmou, tout afeksyon nou gen, epi nou pa bezwen moun nan tout bon. Why? Why? Mwen m vle konnen why? Imajine w m gen konbyen ane m ap konyen, m gen konbyen ane m nan gason. Moun nan fè w voye l fè w pipi, li fè w bay krèm, epi tou l chwazi pou l di l p ap konyen w ankò. N ap resi wè kote m fou nan Sendomeng. E li menm? Li konekte. Kounye a m ap ka pase voice yo, pa vre? Poukisa w pa kalme w jere? Pa di m kalme Valou paske lè a pase, paske depi aprè m ap pale yon moun di konsa. Si m fè zen an, zen an p ap piti paske zen m pa janm piti lè m fè live mwen 5000 moun, gade la m gen 5000 k ap gade m. Live mwen pa janm piti. Djouly, bagay la nou p ap ka kontinye, nou p ap konyen ankò. Swa l te ou te vin konyen m avan w vin Sendomeng w ap fè stil ou pa konyen m. Si w te konyen m, sa pa t ap janm rive jiske la. Ok, m pral ba nou tande voice yo. Kòman volim sa moute? Tande. Tromatize m. Gad kijan w ap pale avè m di. Hein, w ap twomatize m. M pa renmen jan de bagay sa. W ap pale avè m avèk lanmou. Ou pa ka fè sa. Julie sa fè mwen t ap rele m, mwen rele m plizyè fwa. El gen bèl vwa. Non, li gen bèl vwa, tout sa. Apa w ap di sou rezo e mwen menm ki baw konsèy la. Men Vanou, premye fwa lè m ta pral fè premye konyen avèl la, ou sonje m te di w non, m di w non, fò w tande lè m te di w non. Bebe pa fè sa non. Ou di oh ou eksite. Feblès mwen, feblès mwen, feblès mwen. Men ou kite feblès la, m ap fon ti bagay pou ou pou feblès la. M ap bouyi ti te pou ou wè ti bouyi. Gad kijan w ap pale avè m di. Hein, w ap twomatize m. M pa renmen jan de bagay sa. W ap pale avè m, E m pral poste tout foto, tout video. Ou pa ka fè sa. Men, ann jere bagay biznis. Paske jan bagay la ap pati a la, m pa fin renmen l non. Ah Tony pou m di mèsi. Ou konn sak bagay la? M di Djoulie non wi, li vini li dim sa m dil non, li dim ok m pap fè sa non, li fonn sou mwen, li fonn sou mwen, lèm pa wèl m pa. Ok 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 talè. Ok nou tou lè 2 tap bwè ok. E imilyasyon sak fèm mal la fòl mandem padon mwen menm paske ou paka dim konsa pou plimenm byen plimen apresa pou dim konsa nou nou te sou kòman nou te sou a tankou janm tap fè alsiyis la m tap pral anmwe la sa yon moun sou timoun se pa koko dous ki fè gason ret avèk fanm nan nivo m konnen m dous nan nivo m konnen m fè alsiyis m fè bri map gouye pou vakabon dim konsa e sou l te sou humm. Nou pa kite bagay feeling kote nou ale epi nou pa jere sa ki Yo te dim nèg kafou nan nèg kafou map jwenn 3 bon 2 depaman epa m jwenn tonbe yon depaman yo te dim nan kafou sitou pou nan baz m tal fouye tèt mwen. Ou te di ou pat gen alkòl nan tèt ou, ou pa tap boure, ou pa nan avèl. Tèlman m pa byen timoun, m dekontwole, menm voice yo m pa ka voye avèk anvi, m pa gen anvi viv, m anvi tiye tèt mwen. Gad avanyè, m al sou tèt pon Duarte a, pon lè w pral nan 27 la, m prèske tiye tèt mwen poutèt kisa? Paske misye vin isi, misye lè l te konn vini, li se wè ansanm avè m, pale ansanm avè m, e li di m konsa ke Ou konnen w son moun ki fòt anpil, ou gen anpil kouraj, hein, ou te la. Kisa? Pa di m bay vag fò m pale de tout sa l te di a Vanou. Wi anben anben li peye w. Li peye w pou non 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 sa son derespektan m pa ka lakay mwen pou m ap pale de yon sa yon vakabon fè m, kounye a la pou w ap vin di m konsa bay vag ou pale l peye w. M ap fout Ketty yon sèl kout baf la nan tèt li m fè li sispann griyen zo dan l la e kòmsi son blag m ap bay. Bouzen an pèsòn pa menm jan avè w non mwen depi yon nèg konyen m fò fò m jwenn rekonpans konyen m nan wi. Mwen menm wè m pa Etazini m ap sou nou. M ap sou nou. W ap ret la m ap sou nou pou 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 respekte lè yon moun manadjè yon moun pou pa konyen a moun nan pou pa rive nan vi seksyèl avè l. Gon pakèt atis k ap sibi sa k pa vle pale sa mwen menm m fenk kòmanse nan karyè atis mwen m gentan gon manadjè k konyen m imajine w nan 2 zan nan 3 zan konbyen manadjè k ap konyen m e pase m ap pase manadjè pou konyen m imajine w yo konyen m anpi yon Etienne May y ap rayi w pou li epi nan Etienne May la gen nèg k ap konyen w nan Etienne May la gen manadjè k ap konyen w gen pwomotè k ap konyen w gen atis k ap konyen w pou yon moun rayi w pou sa. N ap rayi moun pou konyen. Nan 3 zan, nan 4 an, yo fin avèk bout anba m. Pou m pa kriye? Pou m pa kriye? Non fò m kriye. M ta pale de album mwen gen pou sòti, epi tou, epi ou kwè jan l ye, ou kwè jan l di m, Djouli ou fò, Djouli, Djouli ou pran anpil kouraj, Djouli kèt, gad on atis, e m fyè ke m ap pwomèt ou, m santi m kontan pou m ap pwomote w, manti kon l bezwen kwè m, li bezwen fin a bòbòt mwen, paske depi yo jwenn ou dous, yo konn on fwa, 2 fwa, 3 fwa, 4 fwa, 5 fwa, 10 fwa yo fin a koko w. Depi yo konn w 10 fwa yo fin a angrenay ou yo fin ansanm avè w y ap chèche tou nouvo. M pa bezwen konn si w te gen madanm, m pa bezwen konn sa madanm ou pral di w. Madanm ou ap konnen jodi an ou pa sèlman manadjè m, ou jwe 2 wòl nan vi m. Kounye a la m bezwen konn kijan pou m rele w, si se manadjè e nou gen kontra, ou pa ka di m ap bay vag. M pa konn kijan pou m rele w si se manadjè oubyen manaj, kijan pou m rele w. Pa ouvè pòt la, yo gen dwa voye tiye m wi. Yo gen dwa m ap pale anpil verite la yo voye tiye m wi. Gen anpil atis ki pral ekri m, ki pral di, oh sa pa bon pou imaj ou, a gen moun k ap pè manadjè w, w ap manadjè m a disiplin, konyen pa ladan l. Derespektan pou tout efò m fè nan vi m, kounya la pou pa respekte konyen w konyen m yo. Epi gon kote m gen tò, m gen tò nan bagay la, m gen tò, m konsyan ke m gen tò paske se mwen ki te wè zozo l anvan. M gen tò, m pa t sipoze, tankou moun nan e manadjè w li pou ap veye zozo l. Epi a plizyè repriz, m tèlman wè l bon moun, m te chache yon lòt fason pou m te, pou misye te plimen m kòmsi anvan l te manadjè m paske m te tèlman renmen sans li, renmen stil li. Anvan l te manadjè m, m te vle l kòmsi si nou te gentan fè bagay anvan, m pa t ap kite l manadjè m. M ka konnen nan sa m antò, m pa t sipoze bay moun nan bo pou l arive plimen m, kòmsi san otorizasyon, tankou san m pa t konnen moun nan te renmen m. Depi lè m fenk wè l, m gen feblès, m gen feblès kòmsi feblès, nou konnen lè yon moun gen feblès pou yon moun, se menm jan lè yon nèg gon bouda yon fi kèt ou di kèt moun sa fè w konyen ansanm avè l. M pa t sipoze kite feblès mwen plis ke tèt mwen. Sa k rive m nan la, l ap pran m kòm yon egzanp, menm si nèg lan bo gason, nèg la bo gason l gen gwo pwen, wi manadjè a konyen m, manadjè m nan konyen m timoun, manadjè m nan konyen m. Sa ap pran m pou egzanp kòmsi pou m pa chwazi yon bo gason, m ka chwazi yon, m ka chwazi yon cheval tankou Jimmy Danger, yon cheval tankou David P. Pou manadjè. Men m pap janm pran yon nèg santi bon bo gason. Paske nou konnen m gen feblès. Sispann kriye depi avan yè yon bagay m di w non. Kèt. M pap bay non l jodi an, men swa l rele m aswè a pou l konsole m pou m pa tiye tèt mwen, oubyen li kontinye konyen m. Depi nou pa wè m live ankò konnen l kontinye ap konyen m. Depi m live konnen pa gen konyen. Paske mwen menm, anvan m nan relasyon ansanm avèk yon moun, m toujou di, m pa gen sekrè avèk fanatik mwen yo, depi gon bagay k ap fèt, m toujou fè tout moun konnen. Ou di ok, pa gen pwoblèm. Kounye a ou fè m konnen paske ou te sou. Sa se yon imilyasyon, ou fè m pèdi lòt konyen pou m ta fè. Hein? Ou fè m pèdi lòt plimen m ta sipoze fè. Sa k pou di w nan antouraj ou pa gen yon moun m ta anvi fè anbanm ansanm avè l? Hein? Ou fè m pèdi lòt konyen, lòt kontra m ta sipoze siyen a bòbòt mwen. M siyen yon kontra ansanm avè w, pèsonèlman avè w. Pou, yeah, se sa m te di l, pito l te rete nan kad manadjè l fini. Ok, l pa t pede vin la, men gwòsè zozo nan bouda l ap mache avèk chòt nan bouda l. M te di w non. Ou rete sou mon fon. M te di w non. Vin di m sa. M di l, m pa bay vag non, non, pa fè sa paske w ap wè m ti bebe non. Li fonn. M te gen strès, manman m fenk mouri, Vanou, m te bezwen bagay ki pou distrè m, kòmsi tankou bagay ki pou fè m, kòmsi santi m yon lòt jan, m gen lamò, kisa w te vle m fè? M te di w non, men ou pa t sipoze vin nan fè live. Tout konyen l konyen m nan paske m te gen lanmò. Alepòk m te gen anpil strès. Tonnè boule m si m pa t gen lanmò pou jan m konnen m se yon moun ki di ansanm avèk bòbòt mwen. M toujou feblès, feblès toujou pran m a lè m gen pwoblèm ki di. Kòmsi si tankou la m bezwen yon kòb, anpil lajan, kòmsi m gen dwa rete m bezwen anpil lajan, oubyen m gen strès, m gen dwa konyen, men depi m pa gen strès m pa plimen Vanou. Se yon bagay ou konnen. Ok, kounya kisa w regrèt la? Sa m regrèt de li, li di m konsa, n ap jere biznis ou p ap konyen ankò. Kòman ou pral fè gade yon nèg nan je k ap jere biznis ansanm avè w, l pa vle kontinye konyen w? Men jere biznis la pi bon wap fè kòb, jere lajan an. Bliye l, just jere biznis la. Map kriye wi. Non, jere koze kou sa pa panse a lajan yo pito, pil kòb pwogram wap fè. Map kriye, map kriye. Mwen pi renmen zozo a ke kòb la, ke kòb yo. Bon m di Vanou map li met pran 80 pousan poul banm 20 pousan e paske ou wè m believe nan zozo a. Hey! M plim. Ah! Ou fè manager 80 pousan? E ba 50 50 bagay yo ye kounya. Fòm chache yon moun. Miskaden pa la ankò? Pa fè fè kèk priyè pou ou. 80 pousan? Ay Bondye. Non bagay la di fòm te pataje l ansanm gen anpil moun ki pral ki pral fache avèm ki pral ekrim m sorry guys m sorry m sorry e m sorry nan love timoun banm tou di nou sa. Pou m kontinye, bon m di nou sa anvan paske moun m ap fè pwomosyon yo pou yo anba live la. Gon pwogram 11 jwen, sou bato, m ap tann tout moun Boca Chica. Aprè Sofia la w panse moun yo pa nan pwogram nan? Y ap bezwen wè m Boca Chica. Epi, e, e, kòman la rele Higüey, 17 jwen. M ap jwe Higüey 17 jwen. Epi, si nou bezwen yon bon manje, tou pre Hipódromo bò pon an, gon restoran, li fè livrezon, li tou gen salon, on bò gen salon, on bò gen restoran. Yo fè livrezon, yo fè lalo, yo fè tonmtonm. Le jedi, yo fè tonmtonm. Le lendi, yo fè lalo. Le samdi, yo fè bouyon. Bon manje. Ale sou Instagram, ale sou TikTok, follow paj lan kounya ki se Lovely Frantz. Li fè bon manje epi yo vann bèl rad anndan tou. Epi Shay, Shay Beauty, vann bèl rad. Al nan Shay al achte rad. Epi nou gen Bash Store ki nan Boston. Ale sou Instagram follow Bash Store nan Boston. Li vann bèl rad, bèl bagay. Ale fè sa kounya. Epi dènye mizik la a tout videyo a fenk sòti ale sou YouTube banm love lan al gade l. Si nou te konn gade bagay mwen, m te konn ap fè lajan, m pa tap kite nèg plede konyen m konsa. Kisa w gen Vanou? Sa w anvi di? Bay vag? Kite sa? M pa bezwen kriye. Ah m pa byen kriye, ou jete twòp dlo deja pou bay sa. E si madanm nèg la? Ki mele m madanm ni wè madanm ni m pat di nèg la m te di l pat kenbe zozo. Ou gentan wap mete pwoblèm nan fwaye a. Pa fòt mwen. Pa fòt mwen Vanou. Ou wè pwoblèm yo la ansanm avè m anndan kay la, ou wè tout mizè m ap pase. Nè boule m franchman pito m te annik chwazi yon dyaspora 3 pou 5 k ap koze ansanm avè m yo. Epi gen anpil dyaspora la 3 pou 5. M ap mete mesaj yo deyò wi. Yon pakèt dyaspora 3 pou 5 ki nan inbox m ap mete mesaj nou deyò. M te chwazi nan dyaspora 3 pou 5 k ap ekri m sou IG, k ap mande m maryaj, k ap mande m ann fè pitit yo. Prince kòman w ye? Ou ka ouvè kamera w? Trè byen wi. M gen yon manadjè k konyen m wi, youn nan nèg nan team champion yo. Bagay mwen di, pwoblèm mwen anpil. And then, Kòman w ye ma chérie? Kòman w ye? Ah, m pa ok menm. Se bwè m ap bwè depi avan yè. Sante a pa bon ditou. Ah, moral mwen a zewo. M pa gen moral ankò. Sa k rele moral la. Bon, jan. Non, moral la. Ou pa ka di ou pa gen moral ankò. Jan w te kwè nan nèg ou a sa, jan w te kwè nan nèg Boston sa. Eske depi lè m live lan la ou wè m pale de Boston? Ki fè, e wè, e zanmi m ou ye, m reekri w, m rele w mesye pou afè m. Why ou bezwen vin site e Boston moun nan ye? M pa di e Boston ye, fò ka gon ti sekrè pou mwen tou piti. Paske nòmalman si l rele m pou reyinyon apre live sa, m pap pale de rès bagay yo, m pa bezwen di kote l ye pou yo pa sispèk ki moun. Ebyen cheri konsole w ma chérie, konsole w. Kòman bagay yo rive sou ou la? Kòman tout bagay ye? Tout bagay ok. Ou avèk 2500 moun la Prince, fon ti pale, fon ti pale avèk fanatik ou yo. E pale yo de mizik ou a, fon ti kras. M ba w minit, fè sa rapid. E premyeman map salye tout fanatik yo e tout fanatik Djouly Best. Tout fanatik Prince Miami. Èske ou pa ta renmen fè moun yo kado, kado Prince pou fèt manman te pase a, nou te gen pou nou te fè yon live yè pou nou te bay moun yo kado. E se yon jou ki vrèman sansib pou mwen, m pa t vle kòmsi fè live lan jou an pou nou te bay moun yo kado, pou nou te ba yo minit. Èske ou pa ta tou pwofite bay kèk fanatik kèk ti kado e pou ede w pataje videyo, nouvo mizik nan fè sòti an? Pou yo abòne avèw, chak fanatik ki ale sou YouTube ki abòne avèk chanèl Prince lan, wap voye screen nan bay Prince epi Prince ap mete minit pou wap fè yon ti kado. Kijan sa ka fèt? Èske lap posib? Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ou fin pale. Nap mande tout fanatik yo ki renmen Djouly Best, ki renmen Prince Miami, e Pase sou chanèl YouTube mwen al abòne avèk mwen epi tou e gen yon kado yè nou te sipoze m te sipoze live m pat gentan. Non stress, stress yo, stress yo. Bagay yo moute nan tèt mwen youn pa youn, youn pa youn. M pat gentan e pou m te salye tout manman pou m te di yo bonne fête des mères bon ou konnen. Li pa two ta. M ap bezwen omwen 10 a 15 manman pou m mete minit pou yo sou telefòn yo. Men fò nou al abòne epi pou n voye screenshot non nou pou nou voye ban mwen epi pou m ka fè sa pou nou. Fè screen nan voye ban m. Ok, men sa Prince vle di nou. Prince vle di nou, 20 fanatik fidèl ki renmen Djouly, ki renmen Prince, ki abòne avèk chanèl YouTube li an, k ap ede l pataje videyo li yo, al abòne ansanm avèk chanèl li an, al tande dènye videyo an ki fenk sòti, mizik Prince feat Djouly an, fè screen nan, voye ba li, abòne avè l sou TikTok, abòne avè l sou Instagram, epi l ap mete minit pou nou, n ap voye nimewo a moun Ayiti yo, l ap voye minit pou nou. Ok si nou paka kontakte l kontakte m sou tiktok oubyen kontakte m sou Instagram lap voye minit pou nou al tande mizik lan fè kòmantè di sa n panse epi abòne fè screen nan voye bay Prince lap mete minit pou nou se sa l te anvi di. Kisa ankò wap di moun yo Prince? E map di fanatik yo mwen renmen yo anpil. Map di fanatik yo mwen renmen yo anpil. Fanatik yo ki kòmanse fè challenge sou mizik lan yon gran mèsi pou tout fanatik ki fè li e map tou pwofite mande tout fanatik al pase sou challenge lan fè videyo challenge paw la sa e konsa ou ka ede mwen menm avèk Djouly Best e m renmen nou anpil fè sa mwen silvouplè. Sa. Ou konn se pwoblèm m gen avèk ayisyen, se lè w gen pwoblèm y ap rele w pou yo ka ogmante pwoblèm ou, pou yo ka vin pran bòze yo k bon an, pou ka mete yo nan pa nan kè w, apre sa pou yo ba w pwoblèm. M p ap pran nan sa ankò. Ebyen ou konnen. E m p ap rete non. E nou p ap rete non. Fè yon ti pale pou m ka pran yon lòt moun paske m p ap fè anpil tan nan live paske m pa ok. Ebyen pandan ou pa gen, nou pa vrèman gen anpil pou m di, m ap just pase mizik la pou yon moman. Ok, fon ti pasel pou yo vre. Fon ti pasel pou yo. Wi, wi, m ta Pa gen pwoblèm, just banm yon minit. Ok. Ya, e, kòman fè se lè moun gen pwoblèm, on moun toujou ap bat sou feblès ou, sou feblès ou, pou yo ka ogmante pwoblèm ou? Ankò yn fwa Prince Miami Djouly nou pral tande bèl grenn mizik, mizik kap fè aktyalite pou moman sa la. Ankò yn fwa map mande tout fanatik ki poko abòne al abòne al fè ti video challenge paw la se konsa w ka ede Prince Miami Djouly ann tande mizik lan e nan men nan men e a. Felisitasyon, bèl pèfòmans. Bèl pèfòmans, felisitasyon. Bèl pèfòmans. Retire yon ti strès nan tèt mwen pou jan m konnen m pa t bon, retire yon ti strès pou mwen. Bèl pèfòmans, felisitasyon. Ou merite sa cheri, ou merite sa. E m ap tou pwofite di w mèsi anpil. Felisitasyon. E jan nou ka wè yon bèl mizik li al sipòte Prince, se mizik Prince, ok. E sa m ta fè a m gentan fè l deja e nou menm rete rès travay la pou nou al bay Prince love lan, Prince son bon moun, Prince renmen moun e Prince renmen ede moun tou, n ap jwenn anpil kado nan men Prince, al follow Prince kounya. Prince, m te kontan gen w nan live lan. M renmen w ma chérie, kouraj. Oh men Tony kounya Tony pa nan live lan, se paske pandan tout pwoblèm yo fini. Thank you Tony, thank you pou kado. Tony ou son moun ke m renmen anpil ou konn sa. M sorry pou sak sot pase nan live lan. E sak sot pase nan live lan e pat sa m te espere. E pat sa m te espere. Kòm ou se mèt team champion, ou se direktè team champion, ou se tout team champion. Si yon bagay pa fè m byen, yon bagay fè m mal, m sipoze pataje l ansanm avèk fanatik mwen yo. Ou konnen m renmen w anpil, ou se atis prefere m, tout moun konnen l, anpil moun ap pale tenten, but men menm jiska lamò, jiska nan zo, m pa pè pou m mouri pou Tony. Nan nivo ke m renmen l, paske li se yon bon moun timoun, li se yon bon moun, li renmen moun. Tout moun wè sa. Ou se yon moun m renmen anpil, m renmen anpil, m renmen anpil. Ok, m renmen w, m renmen fanmi w anpil tou. M renmen tout fanmi w anpil, anpil, pitit ou, madanm ou, m renmen nou anpil, anpil, anpil. A tout kè m. M pa pè mouri pou moun sa yo. M renmen yo. Like, ou ka wè kòmsi yo bon moun, ou ka santi sa, ou ka gen sansasyon an. Tankou lè w bon moun, yon moun bon moun, ou santi sa nan ou. Tankou yo pa fake. Kòmsi moun ki renmen moun. Se pa atis ki fè yo moun. Yo t ap still moun menm si yo pa t atis. Se yon moun m apresye anpil. Tony bay tout moun love, li pa bezwen konn kisa w ye, ki bèt ou ye, l ba w love. Sa vle di kèt men. Se yon moun tout moun sipoze renmen. But cheri jodi an m te live pou yon bagay ki te ap trakase m kèk tan sa ka ban m pwoblèm. M te sipoze live pou m te pataje ansanm avèk fanatik yo. E kòm gen anpil moun k ap rele m nan telefòn, telefòn m ap sone agoch adwat, m pa ka fini avèk tout sijè a nèt. M espere ke nan lòt live, m ap ka esplike moun yo tout sa k pase, ki sa k mete m nan pozisyon ke m ye jounen jodi a. Gen moun k ap rayi moun poutèt li atis, men w pa konn ki sakrifis moun nan fè, kote l sòti, ki sa k anfas li, ki sa k devan l. Ok. Fanatik yo, li 10 è 35, m pa ka fè anpil tan live, e paske m di tèt mwen sa tou. E menm si manadjè an pa pale avè mwen, m miss manadjè an anpil, paske lè manadjè a pale avè mwen, se kòmsi se Bondye ki sot nan syèl lan, lè manadjè a pale avè mwen. E m sorry si m fè bagay a manadjè m, m mande tout fanatik mwen yo padon, paske fanatik mwen yo pa t espere nan vi m si m t ap kite manadjè m plimen. Se pa fòt mwen. E m mande tout fanatik mwen yo padon paske manadjè m fè bagay avè m. Se mwen ki te dakò, se mwen ki te apwoche, se mwen ki te manyen bagay la anvan. M ka ba nou tout verite, se pa li ki te manyen m anvan, se mwen ki te manyen anvan. M konsyan de sa. Si se li ki te manyen m anvan, la a m te ka fè l on mal. Men sa m ka fè sèlman nan moman la, se fè live e swa li asepte m nan vi l, oubyen madanm li konn tout bagay. E sorry guys, diskisyon, tout pale anpil sa yo. E m te di m pap fè pale anpil, m pap fè zen, men sa rive la. M sorry, paske se pa sa m te swete. Men m pako ap bay non li non. M pap bay non li paske nan yon lòt live, gen lòt voice, gen videyo, gen foto. M panse ke kèt, si aswè a pa gon desizyon, pa gon reyinyon, Team Champion pa rele m pou yon reyinyon, e m panse n ap kontinye jiskobou, jiskaske m jwenn jistis mwen. M pa Etazini, m pa ka fè l peye amann, men m ap jwenn jistis mwen avèk fanatik mwen yo sou rezo sosyo. M renmen nou anpil, m p ap rete nan live lan paske fò m al kriye. M pral kriye paske m pa santi m byen, fò m al kriye. M pral kriye. M pral kriye. Sorry tout moun, m pral kriye. M konnen kriye pa yon glwa, kriye pa yon benediksyon, men m pral kriye. Tout moun k ap di m pa kriye yo, m sorry. M ap oblije al kriye. M renmen nou anpil timoun, m prale pou m ka al kriye. M te espere pran kèk moun nan live lan, m pa gen fòs. Fòs mwen pa pèmèt mwen. M ap salye Tamy, se yon moun m renmen anpil. Se kouzin prefere m. I love you Tamy. I love you so much D. I love you. M renmen nou anpil tout fanatik mwen yo, m renmen nou anpil, m renmen nou, I love you, I love you. Jan m di nou tout moun Sendomeng, pi bon manje se nan Lovely France Restaurant, tou pre pon Hippodromo a. Fè kòmand nou e n ap jwenn nimewo telefòn nan sou paj mwen an. Ale sou Instagram Fano Lovely Restaurant. Salon restoran tou gen salon tout bagay n ap jwenn tout kalite manje. Fano tout kote. M prale m pa rete. M pa gen fòs. M prale pou m al kriye. M pa vle kriye nan apèl videyo pou moun di kèt l ap kriye pou gason, m prefere ale. M renmen nou anpil. I love you guys. M prale. Se yon erè li ye li te konn post.